pendu de Babylone. Dezyèm mèvèy la, se pyramide d'Égypte en Égypte. Twazyèm mèvèy la, se la Colosse de Rhodes en Espagne, nan peyi wa Ewòd. Katriyèm mèvèy, se jaden d'Éden an Etyopi. Epi senkyèm nan, se la Tour Eiffel an Frans. Sizyèm mèvèy la, se le temple de Diane nan peyi Efèz. Setyèm nan, se la tour de Pise à Pise en Italie. Uityèm, la Citadelle. Nevyèm, la Muraille de Chine. 10yèm nan, se la tour de Babel, yon peyi an Ejip ki te bezwen gen konesans sa Bondye ap fè. Lè Bondye wè sa rive an sesi, gen konfizyon, tout moun pale diferan lang. 11yèm nan, se le fort de Vauban, Pantalambert, yon achitèk ki bati de meyè fò an Frans ki rele Vauban. Epi 12yèm nan, se Disney World, Orlando, Ozetazini. Ou konprann? Bon, la. Kisa w di e batiman sa ye? La. Sa, isi, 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 men la, men la. La, sa se la lame wayal Dahomey yo te abite, ki te sot an Afrik. An se Divalye ki vin ba yo la pou yo fè lekòl mè, epi yo fè lekòl anba, ou konprann? Men te fè tou long ki te kouvri an do dan anba. Ou konprann sa m di w? Bon. Men la te gen de lyon. Sa se fontèn nan sa. La te gen de lyon devan palè jistis Pòtoprens. Sa se si yo te vin pran l wi. Sa k pase lyon sa yo? De lyon an bwonz. Se bwa yo te vin pran, transpòte Pòtoprens. Men nan chak pilye sa yo, yonn adwat, yonn agoch. Ou wè? Ou konprann sa m di w? Bon, la te gen yon jè dlo tou k ap koule anndan miwa a, epi gen menm kouwòn nan ki make Je règne 2100 anndan miwa a. Tou sa, se santinèl koulèv k ap di w a, paksyonè. Papa, jodi a ou blo m wi, apa. Pou vyen di Henri Christophe édifia les trois riches palais, la petite rivière de l'Artibonite, le palais de Sans-Souci et de la citadelle Kapamilo, sa résidence préférée fut le palais de Sans-Souci. Se la Christophe te abite, ou konprann? Lè w vin ak ankò, ankò, ou wi, brother. Ou konnen nèg pa mouri. Bon, epi legliz sa a te konstwi vè lane 1813, apre palè Sans Souci. Alò se Vincent ki mete doum nan an 33. Men sou Christophe sa te sèvi kòm mozole. Se la k antere lèzotobre, lè prèt, bagay. Ou konprann sa m di w? E pa moun senp deyò konsa non. Men tout mi anba se Christophe. Alò, tèt legliz la te tou won anlè, kòm katedral Okap la, li te kouvri antre parapli. Anlè tranblemanntè 7 me 1842 a, legliz sa vin kraze. Se prezidan Vincent ki restore an 1933. Ou konprann? Stenio Vincent. Jan mwen se yon bon nèg ou ye, m ap ba w istwa. Bon, vin non. Pa t gen sim alepòk. Ban m ba w li non. Pa egzanp, lè Kristòf bezwen bati palè a, yo te pase bagas kann nan nan moulen. Kan yo fin pase nan moulen, li vin sèch. Lè y ap chofe kleren, se yo limen nan fou a pou chofe l. Ou konprann? Lè li vin tounen sann nan nèt, yo kapte tout sann yo. Yo mete lacho nan sann nan, yo mete sab. Yo bouyi ki bèf yo nan gwo chòdyè sikwi. Ni pye bèf yo tou, yo pran tout dlo a. Gon fèy ki rele otansya ki gonmen, depi w manyen gonm nan tache nan men w, yo pile, yo pran ji a, yo mete ladan. Lè fini, yo penetre san bèf la tou vif nan matyè a, yo mete lanmide, yo mete sou egal matyè a. Ou tande? Pa t gen siman, sa ka te repete menm.